Trankil, plat. Oh, pè a! Rete! Hey! Sa ki gen la, gason? Kado sa gen la? Anfòm, anfòm. Dat ou pa vin nan la Repiblik. M byen kontan la wi, paske malgre m nan goumen, fatige ap travay tout jounen lajounen sa. Monchè, ou konnen anndan kay la m ap bezwen moun. Pa la ke wen. Se ke la, ou konnen madanm nan ap fè tout travay anndan kay la li menm sèl. M pa gen tan tou travay mwen, vin poze m pa gen tan. E ou konnen ou pa ka pran fi w mete l anndan kay pou l ap bouke maten, aprè midi, se ke la, m te vin kote w pou m konnen sa k pase, èske ou deja prè pou deplase ansanm avèk mwen menm? Tchè, m t ap kontan si asosye m t ale. Wi. Nou tou lè de p ap ka ale. Non, pwoblèm nan sa pase. Ou konnen m p ap ka, m p ap gen travay pou de moun. E sitou travay yo pa anpil. M espere yon pwochèn fwa, lè gen mwayen, e m gon zanmi m tou k t ap mande yon moun pou travay, m espere yon jou kanmenm, m ap fè w mennen zanmi w nan epi l a travay. Tande sa l di. Enben, oke. Depi m gon ti kòb, ou konnen je zanmi w p ap lage w. Oke, frè pa m. Enben, bwòdè, n ap pale yon lòt fwa, bwòdè. Dakò. Jeremi se mwen. Sa, m te fè. Ann antre non mennaj, m ka prezante w madanm nan. Cheri! Oh bebe! Ou gentan tounen? M tounen cheri. Men mesye a m te di w m ta prezante w pou travay la. Salut mesye. Bonswa madam. Oh se li menm cheri? Se li menm wi. Kounya bebe bon se yon granmoun ou pa ka travay cheri? Non, menm lè misye Joël ye la. Ah m ka travay madanm. M kapab wi. Ah pa gon travay m pa fè. Cheri m panse se yon jèn moun wi. Non men cheri banm di w. M ka gon bèl fanm tankou anndan kay la m pa chèche yon jèn gason pou met anndan. Ah bebe m konnen l deja cheri. Antouka kòm ou mennen l ou di l ka travay. Pè a men sa pase. Se ke ou la pou pase twal mouye. Wi patwon. Netwaye vit yo. Wi patwon. M pa ba w aksè anndan chanm. Ok patwon. Tou senpleman m konnen w la, madanm nan ap fè manje, l ap ba w manje. Epi cheri n ap peye 10 000 goud chak mwa. Patwon, eskize m wi patwon. On sèl ti pwoblèm ou ka gen avè m. Sa l ye? M manje anpil patwon. Sa a frè m pa ka kache di w. Non sa pa gen pwoblèm. Ou ka manje yon doum diri. Wi yon doum edmi. E de chantè pale. Sa vre, m pa kache di w. Cheri sa n ap fè? Enben. N ap retire nou. Wi. Enben, cheri m sòti m pito anndan kay la avèk li, li menm Enben, m pa montre l tout sa pou l fè. Dakò, m ap vini. Dakò bebe. E mesye a gentan esplike w tout bagay deja. Wi, li esplike m, wi. E m ap montre w, wè tankou tout pati kote wè sa yo, sa se kote pou moun fè ti chita, lè moun vini, w ap oblije gen dwa pou siye yo. Ou gen dwa pou siye yo, bagay sa yo. Men tout la yo. Fò siye yo. Ann al non! Wi, nou pa ta ale. Oh, men yo sipoze siye mach la nòmalman. Wi, m ap fè li. Ok, se jou a m di w la. Wi, ou pa t esplike mwen. Esplike m. Non, non, pwoblèm ki pase nan lespri m. Ou konnen cheri soti avè moun sa, y ap pran. Enben, ou pa bezwen enkyete, ou mèt esplike m toujou. Ok mesye, ou gen dwa pou bale epi siye nòmalman, ok? Se sa ke mwen te Pa gen chen pou m ba yo manje. Chen yo pa dèyè a. Alò, fò m fè, fò nou fè w abitye avè yo anvan paske yo mechan. Ok. An ok? Enben ok. M antre wi. Ok, m antre. Li gen vye rèv sou li wi. Kraze m. E pa sèl yon sèl patwon an pap manje l pou kò l non mwen menm fò m fè yon kout kiyè. Mwen menm sèl travay m vin fè a m gen pwoblèm mwen tou men fò m fè yon kout kwak. Oh Hey granmoun Oh kòman ban mwen sa se bokit wap pase dèyè a wap pran bokit la avèk mòp la men twal sa se pou siye l ye men ni se sa yo wap siye ansanm avèl oh kòman fè gad yon salopri men. E de chantè pale. Oh! Epa w peze dèyè m, men sa m tap di cheri a wi, m te di l kote l pral a granmoun sa, m te di l vin a yon jèn, oh non, si se yon jèn bèl fi kounya gade wap peze, mesye m pap ka sipòte w la deyò tande, mesye deyò, deyò mesye, deyò m pap ka sipòte w la deyò, gade yon salopri mesye. Ou pa fò peye m ti tèt kòb mwen an. Mesye ou poko menm kòmanse travay men. Mwen erè m di w madanm. M Mesye mete w deyò. E menm ki glise. Deyò mesye deyò deyò deyò. Gade yon salopri mesye. Wè sa m t ap di bebe a? M di l konsa kote l pral ak granmoun tèt pa dwat sa. Depi lè m wè m ap moutre l kijan pou l siye, m sispèk se mwen mesye ap gade. Men kounye a mesye a ponyen dèyè m. Hee! Pwoblèm fini. Kounye a menm sa bezwen fi tou wi. Menm li, l ap mache tou tranble wi bezwen fi. A de koze papa. Humm. Hee! Si tèlman sezi. Franchman bon sans mwen pa sou mwen. Mesye, gade yon tenten mesye. Oh cheri talè, sak pase wap pale pou kont ou, sa w gen? Bebe tout sa se ou menm wi bebe, tout sa e ou menm wi. Sa pase? Tout sa se ou menm. Vòlè antre nan kay la, sa gen? Pito son vòlè ki te rantre anndan kay la, e daprè tout sa k gen, te kwè granmoun ou mennen vin travay la. Enhen, sa pase? Kounya la, On twal, ou konnen twal la se pou siye l ye. Granmoun nan pran l, l ap pase atè a la. Mwen ki di l pou l vire dèyè al dèyè bokit, pou l ka vin pase mòp. M ap moutre granmoun nan twal sa ki jan pou l siye ansanm avè l. Te kwè se dèyè m granmoun nan ale li ponyen cheri. Talè, kisa w di? O wi, mete l deyò bebe. Ou pa wè sa k fè w pa vin jwenn li nan pran l deyò wi. Bebe, ban m di w, èske se pa paske l twò granmoun ou pa vle wè l oubyen sa w di a se yon verite l ye? Kounye a cheri, ou panse m ka ba w manti? Madanm pa w la, ou panse m ka ba w manti? Talè, ou di l peze deyò wi. Kareman wi l ponyen dèyè m si tèlman sezi cheri. Wè ayisyen pa bèt pou fè byen pou yo. Pou eta m wè mesye a nan grangou m si m ap ba l 10,000 goud mesye a tèlman kontan pou te dèyè fanm li te fini. Oh epi sak di a lap di m peye l m pa kache di w cheri m flanke l deyò wi. Antouka ann sòti paske m pral kote l ann ale. M pa ka nan salopri sa mwen menm oh konsa menm granmoun nan ap mache tou tranble wi cheri oh gad yon salopri. Ey lepè sa pase? Oh papa oh. E de chantè pale.